Kòman nou ye, kòman nou ye? M vin avèk yon bèl liy majè pou ou la, e pou kapab mete solo nan bagay yo, ok? Ou pral enpwovize. E fòm sa m pral montre w la, se pa yon fòm anpil moun itilize. Men, e sitou nou menm Ayisyen, ok? Men, nou wè jan m ale a, nou wè l sanble yon gam orizontal? Non, se pa sa. An nou ale avèk liy majè sa, ok? La, nou fè do avèk dwèt 1, nou fè re, eskize, avèk dwèt 2, nou fè mi avèk dwèt 4. Li fèt kòmsa, wè. Wè, pa, pe, da, do, re, mi. Ok, apre sa m fè sòl, do, re, mi. Ok, pandan m rive la, epi m tou desann avèk dwèt 1 an la, m pral jwenn sòl do. Wè li? Ok, pou nou kapab travay. Se yon bagay ki vrèman bèl. Yon bèl ti apèj majè k ap ede nou anpil, anpil nan solo. Pa egzanp, nou kab solo, nou fè. Ok, lè nou fin konnen ti wout sa yo, sa pa vle di kòmsi se gam nan ou pral, se apèj la ou pral fè nan mizik la. Sa ka rive ou pran pati ladan l. Ok. Kounye a ou tou konnen kote w ap jwenn yo. Kapab, wè, m pran ti pati la, m pran, oubyen m pran pati sa, oubyen m pran pati sa non. Wè, wè. Ok, tout sa yo, yo bon pou nou anpil. Ok, nou kounye a nou pral aprann fè l. M fè dwèt 1, dwèt 2, dwèt 4, m fè do, re, mi. Nan senkyèm kòd, epi m fè sòl avèk dwèt 1, sòl, do. M toujou nan twazyèm kòd la. Epi m fè re avèk dwèt 3, epi m tou fè lyezon. M vin nan mi, m fè do, pou m fè sòl, do, re, mi. Apre sa, m pral jwenn la sòl, do, re, mi, fa. Wè, fa, mi, re, do. Ok? Se yon bèl ti apèj li ye, k ap ede nou anpil. Ok? Lè m rive la, lè m fè sa, gade, m fè yon lyezon la, m kenbe nòt la, m fè, wè, m fè, wè, mwen di, wè, ti, sa yo ap vrèman bon pou nou, e sitou nou menm ki bezwen fè solo enpwovize. E n ap wè gen anpil moun ki itilize gam majè sa yo. Pa da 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 da. Mwen menm tou, mwen itilize yo, se pa yon pwoblèm sa ye. Men gen yon ta de bagay pou kapab anbeli touch ou, e anbeli enpwovizasyon, men fòk ou konnen yo. Ok, m fè sa. Da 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 da. Ok, se yon bèl apèj majè, ebyen k ap ede nou. Ok, paske lè nou konnen apèj majè, setyèm, minè sèt, ou konprann, e nevyèm, ebyen apèj sa yo, yo ede nou, sitou nan konpa, nou kapab enpwovize trè bèl nan konpa. Ok, n ap wè, pandan m fè sa, pa da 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 da. Ok, m te kapab ap fè yon solo, epi m fè yon bagay. M pran yon bagay ladan l. Sa pa vle di se li menm pou m fè nèt, konplè, epi pou moun wè m fè l. Non. E gen de solo yon nèg fè, ou ka annik rete epi w di kèt. E misye sot avèk solo sa nan yon apèj majè, oubyen li soti avè l nan yon apèj setyèm, oubyen yon apèj nevyèm, ebyen se la tou ou pral kapab jwenn mwayen pou kapab fè solo a paske ou konnen kote l sòti. Ok? Ebyen se sa k fè li enpòtan lè nou aprann yo, aprann yo, apre sa nou pral kraze yo pou nou kapab fè pwòp afè pa nou. Se menm jan ke m ap enpwovize, mwen an do, pa egzanp, mwen an do m fè. M gentan kreye yon ta de fraz avèk fòm sa m genyen an. Se sa k fè li enpòtan, m di nou. Lè nou fè yon apèj, eskize mezanmi, paske li fè frèt anpil bò isi a la, gen yon Bon, gon grip deyò a la. E m te pran anpil fredi, m te nan lari. E ki fè m ap bay ti tous sa yo la. Ok? Ebyen sa li vrèman enpòtan, ok, lè nou fin aprann fè apèj nan oubyen gam nan, ebyen se pa sèlman fè l konsa, fò nou bat pou nou kòmsi alèz ansanm avèk li. Pa egzanp, nou fò nou bat pou nou alèz avè l, se pa kòmsi pou nou fè l tankou yon chap. Kòmsi yon lè l bon, yon lè li pa bon, non, fò nou alèz ansanm avèk li. Se lè sa tou kounye a nou pral kapab mete l nan konpa. An nou fin fè l. Ok, nou fè sa. Wè la, m vin avèk dwèt nan sòl, nan katriyèm kòd, m fè do. M fè sòl, do. Epi m tou jwe re avèk dwèt 3. Re, mi. Wè kote m rive nan mi an la? M pral jwe avèk dwèt 1 nan sòl, do. M pral fè sòl, do. Ou wè li? Nan dezyèm kòd, m fè sòl, do, re, mi. Fa, mi, re, do. Trè fasil. E sa yo a, y ap ede nou anpil, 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 anpil nan solo yo. Nou fè pa da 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 da. Ou konprann? Se yon apèj majè li ye. Ok? Nou itilize l tankou gam tou, paske li gen yon de pa, yon gam majè. Pa egzanp, lè ke m fè sa, m fè do, re, mi. Lè yon gam majè ap kòmanse, li kòmanse de tonik de dezyèm degre, pi tyès. Ebyen, se sa k fè li enpòtan lè ke w fè yo, pou w kapab konnen kisa ou fè a. Mwen menm, m toujou pran san m pou mwen eksplike nou kisa m fè a yon fason pou nou pa di m fè l yon fason pou nou pa fè l. E l ap ede nou anpil nan solo. Ou konprann? Sitou, wè mouvman sa? Yo plis itilize mouvman majè sa nan wòk. Ok? Nèg wòk yo renmen jwe l anpil. Fò nou bat pou nou alèz ansanm avèk li. Kòmsi n ap fè l pou nou alèz ansanm avèk li. Se pa fè l yon fwa epi n fè pa da da pa da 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 da. Non, fò n bat pou nou pa da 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 da. Fò n bat pou nou alèz ansanm avèk li. Ya, lè nou fin alèz ansanm avèk li kounya, lè n ap solo, kounya si nou bezwen fè yon, eskize, si nou bezwen fè yon ta de fraz, kounya alèz nou alèz avèk li a la, ebyen, nou pral mete solo atè. Ok? Nou wè se yon bagay majè li ye, nou ka fè l nan mizik slow. M ka ap solo nan mizik slow, m fè. M ka ap solo nan slow, m fè yon bagay nan menm fòm sa tou. Tou senpleman aprann li. An nou fè l dousman ankò. M fè pa. Trè fasil. Avèk sa, m kwè ou pap di Léger te fè l rapid non. Ou pap di Léger te fè l konsa non. Ou pap di Léger te fè l nan fòm sa non. W ap di kèt. Misye vle montre nou la. E sa k fè li enpòtan, a chak fwa ou tonbe sou li sou YouTube tou e sou Facebook, kite yon grenn like. Si ou renmen travay la, ankouraje m, paske mwen menm lè m kite yon tan pou m fè l, pou m voye pou nou, e m te ka fè yon pakèt lòt bagay, ou konprann? Men, gen yon bagay, depi nou te gentan mete tèt nou nan yon pozisyon, tout moun konnen y ap tann yon bagay nan men nou, fòk nou fè tout efò pou nou voye l bay moun yo, yon fason pou moun pa vin desi, kòmsi pou moun panse yon lòt bagay, pou yo di, ah, ke misye dekouraje avè nou, bagay sa. Non, nou p ap dekouraje. E nou vle chak grenn moun ki gade videyo a, kite yon grenn like. Ni, bon, e ni nèg Facebook, ni nèg YouTube yo, kite yon grenn like yon fason, se motivasyon li ye. Paske imedyatman ou fè sa, ou motive m pou m toujou travay, paske m wè ou renmen travay la. Men gen moun ki gade l, yo p ap like li, yo p ap kite yon kòmantè, kòmsi yo bezwen pran san yo pa bay. Fò w ankouraje moun pou ou menm tou kapab avanse vè lavan. E si ou pa ankouraje, ou mèt wè m t ap fè anpil videyo, lage solo, moutre kòman pou fè yon ta de akò, yon ta de bagay, ou p ap janm arive fò paske ou gen yon lespri ki egoyis, ou konprann, kòmsi ou pa ta renmen yon lòt avanse. Epi ou di monchè, a, jan Léger ap moutre nou an, m ta renmen Léger vin pi fò. Paske si Léger vin pi fò, l ap toujou moutre nou tou, nou menm tou n ap vin pi fò. E konsa pou nou panse. Paske si n ap panse lè nou gade, a, Ki bagay sa monchè, e bezwen m bezwen konn fè sa mizè, m pap kite yon like. Nou konnen Ayisyen se nan fòm sa sèlman, Ayisyen toujou panse met yon like e pou fè moun nan rich. Dat moun ap ban m like epi m malere toujou mezanmi. Eh mezanmi, dat moun ap ban m like, hein, e sitou sou Facebook, videyo ap rive prèske a 4000 like. Ebyen, m te kapab montre w, si m t ap jwenn like, m t ap rich deja, paske gen anpil Ayisyen met sa nan tèt yo. Imedyatman w fè leson gita, se rich ou rich, non. Lè m pran, e paske m gen wifi lakay mwen, m pa gen wifi la pou m just itilize pou m ekri sou WhatsApp oubyen ekri fanmi m, non. M fè l, m lage yon videyo ki 12 minit. Nou wè tout sa l ap boule nèt mwen, ou konprann? Men, imedyatman, mwen menm tou m bezwen vann tèt mwen pou moun konnen m kite èv mwen, ou konprann? Yon fason pou lè tankou m nan laj m pa ka jwe ankò oubyen fanmi m, ou konprann, kapab viv li, ou konprann? Ebyen, e sa k fè m fè l, ou konprann? Men fòk ou ankouraje avèk yon grenn like. Nou pral fè l yon dènye fwa, oke? Ciao.